Bon, di m non, boo. Ou konnen gen lontan nou pa pale sou sa. Kote mari w ap mennen w pou fèt la? Nan pisin, ki kote l ta mennen m? Ak chalè sa, e pa pisin li ye? Pral tcheke ti gengenn mwen la, bagay sa yo la. Kenz pitit m gon pisin wi. E mwen k pou pi fre ladann. Ou konnen m deja. M konnen sa. Sa m konnen, Dayiva toujou ret Dayiva. Se sa menm wi. Pisin li ye tonton. Wouyy. Bouche sa sou gad kòman lap mache. Sa m montre li pi fre nan zòn nan. Sa se ou k di l. Bonswa medam. Ki wè a? Banm retire ti pay sa pou ou. E tifi mayo blan m mete. Sak pran w la? Ou sa w te rele m? Tèt chaje. Se tou mesye frekan. Bon m pa wont rele w epi ou menm non. Ou pa konn sa w di a. Ou wè sa w di a mete m devan w kouri dèyè dlo a. Gade l. Flako. Tann nou la non. Kòman w pase jounen an? Chita, chita m t anvi wè w. Avanse bay mari m chita. E sa k gen la? M byen, ou te manke m sèlman. Cheri, m ap di w yon pawòl, pa fache non. Gon ti eleman k sot pase la. Ti eleman an fre anpil. Ah bon. Ou dakò bagay sa baz? Li fre, non, e pa de kòmsi renmen non cheri, de teni. Li bèl ti patnè a. Li bèl anpil. Anpil. Sèl frekan l frekan. Men l fre. M ta renmen jan rad sa yo sou li a m achte pou mwen. Men se w yon kote m te ka al achte. Kalalou? E vre, men m pral achte yon kalalou pou mari m. Pa gen istwa.